Se yon privilèj, se yon onè ankò pou ke nou kapab ansanm avèk ou ane sa pou nou medite ansanm la parole de Dieu. It is a privilege and an honor to be among you once again this year, to spend some times with you in the Word of God. Nou remèsye patnè nou, kòlèg nou, frè nou, zanmi nou, e Pastè Roudler Alezi ki lanse envitasyon a nou menm ankò ane sa a. E ane sa a, l fè m plis mechanste toujou. Paske li ban m tèks ki pi difisil la. Wi, li chwazi, li ta ka mete sa k anlè a. M renmen sa k anlè a. Men l ban m sa k anba a. E li ban m sa k pi difisil la. Li bay Doktè Jose sa ki pi difisil la. Wi, paske depi w ap goumen, e warfare, it's hard. Wi, e m reziyen m, e m konnen gen anpil gras nan Senyè a. Amèn. E nou salye Evanjelis Chrisner, se mon fils dans la foi. M konnen mesye sa yo depi lè yo te tou piti, sa vle di ke m santi m kòmanse granmoun. Wi, e se yon gras. Men sa m remake, depi Woodler te jenn ti gason l gen cheve blanch. Wi, depi pastè Woodler jenn ti gason. Sa m ap pale w bagay ki gen plis ke, m p ap di ki laj, m p ap di konbyen tan sa genyen, paske w a konprann ke nou granmoun tout bon vre. E, wi, e, sa gen plis ke 25 an. E, 25 ans d'amitié, se pa avanyè la, hein. Wi, depi lè bagay, sou Swinton, lè sa, Evanjelis Taylor, le feu, le regretté mémoire, te konn vin preche nan Metodis. Woodler sou keyboard, depi Taylor pa wè Woodler, li p ap jwe, li p ap chante. E lè Taylor pa ka vini nan dimanch, se mwen k pou ouvè dimanch. Pastè te, Evanjelis Taylor pran nan lendi. E se konsa l te konn ye pandan lontan, lontan, lontan. Nou rete nan prezans Bondye. Lapè avè w. Nou rete nan prezans Bondye. Oh, pas. Bondye beni w, wi. Bondye beni w, sèvitè de Dye. Nou kontan. Nou lakay Bondye, n ap sèvi Bondye. N ap mache avèk Bondye. Pastè Woodler sot ap di yon bagay la talè a, e ki entèpele espri mwen nan mond sa ke n ap viv la. N ap viv nan yon mond ki tèlman frajil, frajil de nos jours. Ou pa konnen egzakteman ki lè yon zen, yon eskonbrit, yon deblozay ap pete. Ou pa janm konnen. E se youn nan rezon ki fè nou ankouraje w pou sèvi Bondye chak jou, pou mache avèk le Senyè chak jou. Legliz la pa di amèn. Pou nou sèvi Bondye chak jou. Paske gon lè ou kapab rete konsa epi w tande, gon apèl ki fèt, gon son twonpèt ki sonnen. E swa mwen menm, swa ou menm, swa yon lòt moun, li ale. E m gon evidans ki palpab nan men m, samdi dènye, yè samdi, an fè 8 jou, j'étais à Miami pour un service funèbre. E nou te al nan antèman, nan fineray e antèman. Paske gon diferans ant fineray e antèman. E fineray la, se sa k fèt anndan legliz la. E antèman, se sa k al fèt nan simetyè la. M t asiste tou lè de, e mwen menm avèk kèlke zanmi nan kominote a, nou te Miami ansanm. Epi, pandan m ap monte, m pral repoze m nan otèl la, m fatige, epi telefòn mwen sonnen. Telefòn mwen sonnen. Li te anviwon 1 è. Epi moun nan di m, si w pa kouri rive lopital la, ou p ap wè sè Mireille Michelle Simon. Epi m kase koub. Sheridan, Hollywood, m kase koub, m retounen, m desann Jackson Memorial Hospital. When I reached the hospital, it was 20 minutes too late. She died. Mèt li rele l. Se youn nan pi movèz joune m pase nan vi m. because that was my spiritual mother for over 25 years. D'un coup konsa, 9 è di maten, l al lopital, li pa santi l byen, 9 è edmi, l al lopital a 1 è 35. Li mouri. Less than 4 hours. Moun ap mande sa l genyen, sa l te genyen, èske l te malad, sa pa itil anyen ankò. Ke l te malad, ke l pa t malad. Une transition immédiate et soudaine. Lavi frajil. Lavi frajil. M di, Senyè, kisa lavi ye antan k imen, antan ke lòm? Epi l pral di m, men tout bagay gen repons ladan l nan Bib la. L'homme est comme la fleur des champs, lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus. Et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Moïse te saj lòske l di, Teach us to number our days. Enseigne-nous à bien compter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Nou goumen pou fatra. Nou batay pou fatra. Nou joure pou fatra. Nou goumen pou fatra. Nou mache dèyè fatra. Sof la présence de Dieu. M reflechi anpil pandan semèn pase a. E m kontinye ap reflechi. Pou m di, Senyè, ede m. Ede m pou m mache dwat, pou m sove. Pou lè twonpèt pa m nan sonnen, pou m konnen ke m gon asirans selès. Senyè, nou beni non w pou gras ou, nou egzalte w. Nou louwe w, nou mayifye w. Nou ba w glwa ke ou menm sèl ou merite. Aswè a, men nou devan w atravè pawòl ou. N ap mande w tanpri, ou va itilize nou pou glwa non w. Senyè, nou pa konn pale, nou pa gen vèb, nou pa gen vè. Men Senyè, ou menm ki genyen tout kalite sa yo, n ap mande w tanpri, fè nou gras, itilize nou nan nivo ke ou menm ou vle, e pèp ou va beni an retou. C'est notre cri et notre prière au nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Pour ce soir, nou p ap fè long feu. N ap envite w ouvri Bib ou ansanm avèk nou dans le livre d'1 Pierre, 1 Pierre chapitre 1er, First Peter, the first chapter. 1 Pierre chapitre 1er. Se la ke nou ap medite ansanm avèk ou à la gloire de Dieu. M pas, Bondye beni w. Bondye beni w. Kot timoun mwen yo? Ok. Ok, yo lakay. I'm just asking. I'm just asking. Paske fò m pete koken mwen, m ap, wi. 1 Pierre chapitre 1er. Si w wè m pa peze fren, on moun a leve dwèt yo, m a konnen se fini m dwe fini. Lapè avè w, wi. Because I may out of time, but I will never be out of word. Paske Bondye gen gras. Ah, bon, gon moun ki gentan leve dwèt li anlè. Amèn. Ah, tann mwen, tout moun konnen m depi m la, fò w griyen dan. E pa vre, fò w ri. Ay, m pa renmen moun lè w vin lakay Bondye epi figi w make 20 jen 4 avril. E, li pa bon pou ou. Talè w a fè sik, w a fè tansyon, epi w a fè sèl, w a fè brak, epi sa w tande a tou, non. Ah, ou konprann mwen, met souri sou lèv ou, ou konprann, fè kè w kontan. Lapè avè w, wi. E se la ke nou genyen tèks santral pou nou kapab ekspoze ou à la parole de Dieu pour cette semaine et pour aswè a, bien entendu. C'est 1 Pierre chapitre 1er, verset 3, verset 4 et verset 5. Se la ke n ap rete ansanm avèk ou. Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, selon sa grande miséricorde, nous a régénérés pour une espérance vivante par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts. Verset 4. Pour un héritage qui ne se peut ni corrompre, ni souiller, ni flétrir, lequel vous est réservé dans les cieux. À vous qui, par la puissance de Dieu, êtes gardés par la foi pour le salut, prêt à être révélé dans les derniers temps. Parole du Seigneur. Papa Bondye, pale avèk kè nou nan kèlke minit, pale avèk nanm nou. Nou mande w gras, nou mande w favè. Itilize nou selon gras ou. Se kri kè nou, se priyè nou. Nou mande w favè o non de Jezi ki vi e ki rèy au siècle des siècles. Amen. M pa konn si w fè nouvèl lately, si w fè nouvèl, epi w ap tande yon seri de bagay ki ap sonnen nan zòrèy ou, dèfwa yo fè w pè, paske li pa sonnen byen. Li pa sonnen byen. Tankou resaman la a, jodi an, m kwè ant yè e jodi an, gen yon tranbleman de tè. M pa konn si w twò espirityèl ou pa fè nouvèl, men mwen menm, m fè nouvèl, mwen tande yon tranbleman de tè ki pase nan zòn Mwayen Oryan yo, 7.9, se pa de moun ki pa mouri, se pa de katastwòf ki pa genyen. Si w ap tande nouvèl ki pase, ki lagè ki genyen, ki kote sa, an Risi avèk lòt peyi sè li, lè w ap tande nouvèl ki genyen nan peyi nou, pastè Rouzer, pastè Alezi sot fè mansyon pou ou menm nan zòn kote ke li te rete, mouch pa vole, lè w gade w ap wè, w ap viv nan yon peyi ki dezètik. Sa vle di ke gen traka, gen kalamite, gen angwas, gen dlo nan zye. Sa vle di ke nou tande predikatè pwosperite yo. I'm sorry if we have a lot of them. Gen kèk zanmi m ki nan menm branch levanjil pwosperite a. Mwen respekte l paske moun preche levanjil jan yo konnen e jan Bondye revele yo. Men sepandan, m tande kèk zanmi levanjil pwosperite k ap di ke tout bagay va byen oubyen bagay yo gen pou vin pi bon toujou. Ah, si bagay yo ta vin pi bon toujou, sa vle di ke Bib la bay manti, paske dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Sa vle di ke bagay yo p ap vin pi bon. Things are not getting any better. In fact, they are getting a little bit worse than expected. unexpected. Paske lè w ap gade jan bagay yo prale, se tèt anba manman pitit, mare vant. Swa l nan store kounye a la, lè w gade, ou te konn fè makèt, pa lontan de sa, 5 an de sa, an 2019, bon, m pa pral pi lwen, an 2019, ou te ka al nan makèt a 150 dola, ou fè yon makèt ki rele makèt. Men kounye a la, kote moun ki konn al nan mache yo? Gason gen dwa yon ti jan ap grate tèt paske yo gen dwa gen kèk nèg ki pa al nan makèt. Men mwen m al nan makèt, m fè mache. E lè madanm mwen al travay, fò m rantre nan makèt la pou m achte, pou m rantre, pou m al kwizine. Se pa pou m al bouyi non. Fò al kwizine lè w rantre nan mache kounye a la, lè w rantre nan makèt a 150 dola, ou ta di ke 150 dola a, ou pran 5 bagay, epi 150 dola a pase nan men w. Sa k te nan 150 kounye a la, w ap depanse 300 dola alèz. 5 sachè w soti ladan yo alèz. W ap gade galon lèt ki te 99 cents, dola, li monte dola 5, li monte dola 25, li monte dola 99. Kounye a, si w pa gen 7 dola, ou pa achte yon galon lèt. Sa vle di ke, èske bagay yo ap vin pi bon? Sa vle di ke bagay yo ap vin pi di. La plus triste dans tout cela est le fait que lorsque n ap li gwo tit sa yo, n ap reflechi sou nouvèl sa yo k ap pase nan mond lan, e lòske nou ap panse a pwoblèm pèsonèl nou e fado ke nou ap pote nan lavi sa, nou gen tandans pou nou pèdi espwa. Pou nou pèdi espwa. Nou gen tandans pou nou lage, jeter les bras, kite bagay yo tonbe jan ke yo prale a. Pafwa, nou koupab osi pou nou pèmèt avèk mond sa ke n ap viv la, ki antoure nou, pou yo vòlè gras ke nou gen anndan nou. E sepandan, Bib la fè pwovizyon pou mwen avè w, pou l di si gen tantasyon ak touman, ou traka nenpòt kòman, nou pa pou janm dekouraje. Jezi la dan lapriyè, paske Bib la fè m konprann, moun k ap lapriyè, menm lè bagay yo di pou yo, Bondye ap travèse ansanm avè yo. La paix de Dieu avè w. Nous avons recours à la prière. Et mes frères et sœurs, nan premye vèsè nan tèks ke nou genyen an, Pyè, li pral adrese lèt li a aux étrangers dispersés, car li pral ouvri pou l di yo konsa ke nous sommes des étrangers passagers sur cette terre. Alò, si w vle fè latè kote pou w rete tout lasent jounen, be my guest. Men mwen, Bib la fè m konprann, se pase m ap pase. Gon lè k ap rive, Bondye ap rele m. Gon lè k ap rive, fò m al jwenn papa m pou jan bagay yo ye a. Li pral ekri o kwayan jwif ki te fòse pou yo te kite patri yo, pou yo te twouve yo dans la dispersation, dans d'autres parties du monde. Se tankou se mwen menm ansanm avèk ou ki Ayisyen, lakay nou, lakay nou tèlman pa bon, nou oblije al refijye nou lòt kote, a Paris, en Allemagne, en Suisse, Taïwan, mwen gen Ayisyen k ap viv en Israël, en Turquie, en Turquie, kote ki sot gen tranbleman de tè la, Ayisyen ap viv la. O Japon, m pa bezwen di w, pou Amérique centrale, Amérique du Nord, Amérique du Sud, Amérique latine. E nou menm ki Ozetazini, pa gon state ou p ap jwenn yon grenn Ayisyen k ap viv ladan l. Sa vle di ke nous sommes dispersés. Nou kapab relye nou avèk tèks sa yo pou kapab ba nou kouraj nan mitan sa ke nou ap travèse la. Pou l fè nou konprann ke nou pa bezwen pèdi kouraj nan mitan sa ke nou ap travèse yo. Bien que nous ne soyons pas persécutés comme ces gens-là. Paske sa n ap pran la poko janm pèsekisyon. Ah ah, ah ah, ah ah, ah ah. Paske gen mesye sa yo, yo kloure. Gen mesye sa yo, yo rache. Gen mesye sa yo, yo siye. Gen mesye sa yo, yo pase par le feu. E menm listwa rakonte ke Jan mouri yon move mò. Yo lage l nan lwil cho. Malgre sa, l pa mouri. Paske Bondye te gen yon dènye ekri, yon dènyè pawòl pou l te ekri pou li menm. Sa vle di ke mwen menm ansanm avèk ou, gen bagay nou ap travèse, nou poko janm travèse. Men nan mitan sa n ap travèse a, Bondye di, gade, nou gen batay toujou pou n mennen. Amèn. Lapè de Dye avè w. Gade moun ki bò kote w la, di l, m la toujou, m la toujou, m ap goumen toujou. Lapè de Dye avè w. Bagay la ka di, men gan nan men n toujou. Nou sou teren an toujou. Nou nan ring nan toujou. Yo ka frape n, nou ka tonbe, men Bondye p ap kite n atè a. Lapè de Dye avè w. Sa vle di ke nan mitan sa w ap travèse a, Bondye p ap lage w. Lapè de Dye avè w. E sa m renmen avèk Bondye, Bondye fè w travèse vale a. Lapè de Dye avè w. Bondye fè w travèse vale a. Bondye fè w monte montay yo. Bondye fè w travèse la vallée de Baca, la vallée de l'ombre de la mort. Bondye pa janm abandone w. Li pa janm kite w. Li pa janm delese w. Lapè de Dye avè w. M ta vle w konprann aswè a yon bagay. Ou ka soufri, men fyèl ou pa ka pete. A konbyen moun ki tande sa m di a la? Ou ka soufri, men lavi w pa ka fini mal. Konbyen moun ki dakò avèk sa m ap di an la? Ou ka ap trennen, men sa pa vle di ke Bondye ap lage w pou sa. Nan mitan tout sa w ap travèse yo, li fasil pou ta pèdi pèspektiv ke Bondye gen pou ou a. Li fasil pou ta bliye kote Bondye sot avè w e kote Bondye pral avè w. Men Bondye pral raple w aswè a ke mwen menm ansanm avèk ou, li gon wout ke li prale ansanm avè w. E vle pa vle, w ap rive kan. A konbyen moun ki tande sa m di a la? Gade moun ki bò kote w la, di l, vle pa vle, m ap rive kanmenm. Ke ènmi an vle l, ke ènmi an pa vle l, ke ènmi an dakò l, ke ènmi an pa dakò l, ke yo leve kò yo frape atè, m ap mache ak Jezi nan yon kominyon pafè. Lapè de Dye avè w. Kèlkeswa jan sa ye a, mwen konnen m ap rive. Gen kèk bagay m ta vle mansyone ansanm avèk ou nan tèks la, si ou pèmèt mwen aswè a. M ta vle w konprann, Bondye sove w, li pa sove w pou granmesi. Li sove w pou pote yon temwanyaj. Lapè de Dye avè w. Paske tèks sa la, jan ke pastè Woodley kwafe l pou m preche l la, pou m fè egzejèz li an, se yon lueur d'espoir, se yon ekspresyon d'espwa nan mitan sali ke Bondye mete an favè mwen menm ansanm avè w. Paske ou wè Bondye sove w, li pa t sove w pou anyen. Bondye sove w paske l konnen gen moman w ap rive, ou bezwen yon kote pou w apiye w. De ce fait, li fè pwovizyon pou ou menm. Ann nou obsève tèks la nan 1 Pyè chapitre premye, vèsè premye jisko vèsè twazyèm. Premye bagay ki pral atire atansyon m, Bondye sove n, se pa akoz de moun ke nou ye, se pa akoz de lajan ke n genyen, se pa akoz de konesans ke nou genyen, men se jis yon gras ke Bondye fè n. Konbyen moun ki tande sa m di a la? Gade moun ki bò kote w la, di l, se yon gras ki mete m la. Ou mèt di sa, di l, se yon gras ki mete m la. Men pou gras la posib, gon pwosedi. Premyèman, c'est la procédure du salut. C'est la procédure du salut. Se premye bagay ki atire, ki entèpele espri m nan tèks la. Poutèt ki rezon? Paske si nou sove jodi a, se pa paske nou te fè yon bagay oubyen nou merite pou nou te sove, men paske de vèsè sa yo, yo ranpli verite pou mwen menm ansanm avèk ou sou sali, paske se yon gras pur ki soti nan Bondye. Lapè de Dye avè w. Gade moun ki bò kote w la, di, se yon gras m ap viv. Se yon gras, se yon gras, se pa anyen li ye. Poutèt ki rezon? Ann nou obsève tèks la pou nou wè. Premye bagay ki atire atansyon m a gras la, se paske Bondye se li ki chwazi mwen menm avè w. A, konbyen moun ki tande sa m di a la? Gade moun ki bò kote w la, di l ou pa bezwen jalou m. Ou pral pale avèk yon moun anpil aswè a. Di l ou pa bezwen jalou m. Se yon gras ki mete m la. Lapè de Dye avè w. Paske lòm gen tandans pou yo gade w, pou yo jalou de ou menm, men yo pa konprann ke se Bondye ki mete w la, se yon favè ki mete w la, se yon mizèrikòd ki mete w la. Se sa k fè m ap kanpe, m ap di, si je vis, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Lapè de Dye avè w. Gade moun ki bò kote w la, di l, Bondye chwazi m. Ou pa bezwen bat kò w. Paske Pyè pral di nou nan tèks la, nou eli selon la prescience de Dieu. Nous n'avons pas, mes frères et sœurs, pou nou ta kapab rantre nan tout detay de la prescience de Dieu, de l'élection de Dieu, de la prédestination de Dieu, men li sèlman sifi pou m kapab di w, presyans, li vle di plis ke yon konesans avanse de la part de Dieu, mais cela fait référence à une planification ke Bondye fè. Sa vle di ke m potko fèt, Bondye ap planifye lavi m. Lapè de Dye avè w. M potko konnen si papa m ta rankontre avèk manman m pou yo fè sa w konnen m konnen an. Epi Bondye di, gade, mwen genyen Pastè Laurent nan tèt mwen. Lapè de Dye avè w. Li ka travèse move moman, men mwen planifye lavi l konsa. E m renmen chante sa a ki di, Papa m ranje l konsa. Lapè de Dye avè w. Ènmi an mèt leve kò l frape atè. Sa Bondye gen nan tèt li pou mwen an, li pa ka devye l, li pa ka defèt li, li pa ka deranje l. Lapè de Dye avè w. Sa Bondye vle m ye a, m ap sa. Nous avons été choisis par Dieu, c'est une planification avancée de la part de Dieu. Autrement dit, kisa w vle di pa la, si ou sove jodi a, se paske Bondye te chwazi w an Jezikri. Avant que le monde fût, selon Éphésiens chapitre 1er, verset 4. C'est une œuvre de grâce, pas une mérite. Ah, ah. Ah, ah. Mwen menm ansanm avèk ou, pou jan nou ye, pa gen youn nan nou ki te merite pou n te sove. Paske il n'y a point de juste, pas même un seul. Et tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Et Habacuc pral di, les yeux de l'Éternel sont trop purs pour voir l'iniquité. Et puisque yeux Bondye trop purs pour regarder l'iniquité, ok, iniquité c'est transgresser les principes, les règlements de Dieu qui punit par la loi, ki se lanmò. E se lè sa a, Jezi foure pye l nan dosye a. Jezi di, Papa, m pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen aji, ou poko bezwen, ou poko bezwen touye yo. Gon fason nou ka fè pou nou kapab Ramne yo back a kote ke yo te ye a. Se la ke nou pral jwenn la doctrine de la rédemption. C'est le rachat par un prix, avec un prix et pour un prix. Men sepandan, Dye pral di, gade, kisa pou m, a kisa m pral achte l? Epi Kris pral di, avèk san m, m kapab achte yo. Lapè de Dye avè w. E piske Kris mande pou l achte nou, mes frères et sœurs, kisa l fè? Lè l fin achte w, li rele w, li di w, venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. C'est là, non seulement nous avions été choisis par Dieu, mais aussi nous avons été appelés par Dieu. Paske Pyè pral pale de sa ke nou rele la sanctification de l'esprit. Sa vle di ke c'est une partie du processus kote mwen menm ansanm avèk ou, li pral mennen nou a Jezi, ki te yon conviction du Saint-Esprit. Lespri Bondye, kisa l pral fè? Li pral antre anndan nou pou l brase bil nou, pou l fè nou konnen ke nou bezwen sove. Paske se yon travay ki fèt anndan w ki pral montre w eta w. Ou pa wè lè w kanpe devan glas la? Depi w byen abiye tankou pastè Woodley, w ap santi l. W ap santi l. W ap santi l. Sa vle di ke lè w kanpe devan glas la, si bagay la pa fè w byen, kisa w fè? Ou chanje l epi kisa w fè? Ou regade ankò, ou ranplase l. Epi ou regade ankò. Ebyen, se sa Kris fè pou ou. Lè w gade eta w, ou wè w pa bon, ou pran Kris, ou foure anndan w. Epi kounye a la, lè w al gad tèt ou nan glas, ou pa wè w menm jan ankò. Se sa k fè Julien Janvier pral chante, Mwen pa menm moun nan ankò. Depi m vin jwenn ak Jezi, tout bagay chanje. E li pral sètifye l, quand quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle. Thank you. Tande m byen, m ta vle w konprann, mes frères et sœurs, mwen menm ansanm avèk ou, Bondye li rele n pou n pa pèdi. La paix de Dieu avè w. Tèks la, li mande, li pa dakò pou nou pèdi. À vous qui par la puissance de Dieu êtes gardés par la foi pour le salut, prêt à être révélé dans les derniers temps. Bondye pral di, gade, non sèlman li fè yon pwosedi pou nou, men li fè yon plan pou lavi nou. Li fè yon plan de nouvèl nesans. Paske le salut, se yon nouvèl nesans ke li ye. Lòske ou dakò pou sove. Le salut, se yon nouvèl nesans kay tout moun ki vin jwenn Jezi kòm mèt. E Jezi pral di sa a Nikodèm nan Jan chapitre 3, vèsè 3 e vèsè 7. Li pral di l, gade, lòske yon pechè repanti de peche li, ou reponn a lapèl de Dye, ou sove. Nikodèm, ah, toi, un docteur d'Israël, epi ou pa konnen pwosesis sa, tande byen, Niko. Niko, tande m byen, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut voir le royaume. Nikodèm pral mande, men poukisa, kòman yon moun pral fè? Nikodèm piti. Toi qui es un docteur d'Israël, le docteur d'Israël, tu ne connais pas ce genre de choses. Jezi pral di Niko, bon, m te di w, tu ne peux voir le royaume, men, but Niko, ban m chanje l pou ou. Si un homme ne naît d'eau et d'esprit, tu ne peux rentrer. Paske nan vèsè premye, nan chapit premye, nan chapit premye, vèsè 12, li pral di, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. C'est le plan de Dieu pour nous sauver. Se plan Bondye pou nou sove. M p ap dakò pou moun di m Bondye pa gen plan de salut pour l'humanité. À cause de nos péchés, à cause de nos iniquités, nous séparés de Dieu. Ésaïe 59, verset 2. Nous sommes destinés à subir une seconde mort. Se sa ke Bib la fè nou konprann. Nan yon kote ke yo rele lanfè, si nou pa dakò pou nou sove. Aswè a, non sèlman gen yon pwosedi, non sèlman gen yon plan, men il y a aussi un produit. Paske Pyè pral di nou, produit de toute œuvre de Dieu est une vie espérante, est une vie d'espérance. En termes simples, li pral fè m konprann, mes frères et sœurs, a yon konfyans vivant ke nou sipoze genyen a yon avenir ki radieux. Espwa nou, se yon espwa vivan ke li ye lòske ou lakay Bondye. Kote w kanpe aswè a? Se vre, ou nan legliz, ou nan ministè, w ap danse, w ap ponpe, ou nan tout aktivite, men èske reyèlman, èske reyèlman ou byen kanpe nan Bondye? Se sa sèlman m ta renmen mande w. Èske reyèlman ou byen kanpe? Èske w ploge nan sous la? Èske w si de esperans ou? Paske Bib la bay yo la. M pa desann ansanm avè w. M rete nan vèsè 2, vèsè 3 ansanm avè w. Je termine. Aswè a. Aswè a. Èske se jwèt levanjil w ap fè? Paske c'est une expression, une expression ke Bondye mete nan vi mwen menm ansanm avèk ou pou nou kapab jouir de cette grâce ke pastè Woodler li jwenn pou l mete pou mwen menm ansanm avèk ou. Se yon expression d'espoir ke Bondye vle ba ou. Li di gade, m vle ba w espwa ke ou sove. E depi w sove, pa gen anyen ki ka retire l. E depi w sove, ou konnen w sove. C'est l'assurance du salut. Depi w sove, ou konnen w sove. Pa gen mwatye sove, pa gen demi sove, pa gen ou ka sove. Depi w sove, ou sove. Alò, mwen menm, teyoloji m diferan paske m pa konnen poukisa Bondye fè m konsa. Paske gen sa moun kwè, tout moun kwè jan yo vle kwè. Mwen menm, mwen kwè, moun ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl li, tout bon vre, li sove. Pye glise pa vle di ou pa sove pou sa. Ban m chèche yon amèn anba chè a. Pye w ka glise w sove. Se lachè ki fè pye w glise, men w sove. Bondye ap kale w, li kale w tou sove. Eprèv lavi ka fè pye w glise, men w sove. Sinon, le sang de Christ est coulé en vain. Le sang de Christ est coulé en vain. Car le sang de Christ peut nous purifier. De kisa? De yon peche? De tout péché. Et quel que soit le péché, le sang de Christ l'efface. Sa w ap ban m kenbe la. Sa vle di ke ou genyen yon opòtinite an or pou w tounen vin jwenn Bondye. Pa kite moun pouse w. Se ou k konn kot Bondye sot avè w. Pa koute bouch pwotestan. Tèt anba. Gon seri de malfrendeng anndan legliz, yo pa la pou yo fè lòt bagay, voye moun nan lanfè. E poutan yo menm yo anndan lanfè a. M ka konprann, pou yo glise, sa pa ba n lisans pou n peche. Li pa ba n eskiz pou n peye yon pri pou li. Men sepandan, Bondye sove w, ou sove nèt. Paske li fè pwovizyon pou sa. Li fè yon plan pou ou pou sa. Li fè yon pwosedi pou ou pou sa. Aswè a, ke sali w, malgre tout sa w ap travèse, rete djanm anndan w. Nan nenpòt sa w ap travèse pou w konnen ke Bondye anndan w. Se pa paske w ap travèse move moman ki fè ke w pa sove pou sa. Okontrè, moun ki sove yo se moun sa yo k soufri. Ke Bondye beni w.